Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa, nenpòt kote ou ye nan mond lan. M ap di mèsi a tout fanatik Eskamit yo ki toujou pran swen pou yo gade videyo yo. Jodi a m chwazi fè ti videyo sa pou nou pandan ke mwen la atè nan Sendomeng. Epi m ap gade ti Babekyou, m ap gade ti Krisla, ti Iska, ti Jovenel, ti André Michel, ti Youri Latortue, k ap fè kaka, m di l konsa, k ap fè kaka nan peyi a. Ann gade, ann gade nan yon ti vil. Kote w pral abite? Tout kote se building. Nou ka konprann sa? Sa vle di nou menm nou chita la nan yon peyi, n ap kraze peyi an, gang tout kote. Men li, men li, men li, men li! Bon, mèsi a nou menm ki toujou pran swen nou pou nou gade ti videyo yo. M ap mande pou nou kapab abòne nou, ou menm ki Chili, ki Brezil, ki Provo, ki Naso, k ap wè bèl bagay. Pa ezite pataje videyo an pou ti politisyen tèt anba yo Ayiti ka konprann. Yon jou fòk yo pran konsyans pou yo kapab fè peyi. Nou pa ka rete nan salte an toujou. Nou pa ka rete nan salte an. Tande ti mesye Louko Dezi yo k ap pale. Peyi a se bagay mistik. Pa gen kenn bagay mistik n ap pale la. Bagay mistik, pi gwo mistik lan se konsyans pou n pran. N ap jis pran konsyans. Epi n ap chita, n ap met tèt nou ansanm, n ap di a, bagay yo pa ka ret konsa. Sendomeng yon peyi ke nou te okipe m kapab di. Pa ka devanse nou konsa. Ale, ale, nou dèyè nèt, nou dèyè nèt. Sendomeng li menm l ap pike pou pi devan. Pa nenpòt ti Miami ki ka vin kanpe devan Sendomeng non kote li ye a kounya la. Gade byen. Ale di nou menm chak jou nou leve nan yon peyi, n ap valkanse. Pa gon Ayisyen ki ka di m ke l gon orè. Orè kòmsi w leve nan maten w di a bon m pral travay. A 6 è di maten m konnen m sipoze leve nan kabann mwen pou m al travay. Si se nan bank m ap travay. Si se avoka m ye, ou leve ou di a m konnen jodi a de lendi a vandredi m pral travay. Ou leve ou di a kite m al travay. Chak maten ou konnen w leve. Ou pa ka di m ou gen orè. Ou ka di m w ap travay, men ou pa ka di m ou gen orè. Orè ou se lè ou konnen ou planifye, vi w planifye, ou gen yon gouvèneman ki la, ki pou ba w sekirite, ki pou fè w konnen a chak maten se sèlman malad pou w malad pou w pa al travay. Chak maten se yon enkonvenyan ki pou fè w pa al travay. Se pa la ti matisan pou de twa ti grenn vagabon kanpe avèk zam nan men yo, epi pou yo tonbe pete katouch epi pou yo di bon, anwo p ap moute, anba p ap desann. Pa gen bagay konsa pa bò isi. W ap wè tout dominiken yo konnen chak maten yo sipoze al nan travay. Yon dominiken pou l pa al travay lendi maten an se de bagay ki pou fè l pa al travay. E sof li malad oubyen l leve sou nan kabann li. Sèlman sa k pou fè l pa al travay. Sa pa gen bagay pou di Babekyou. Atche mesye. Pa gen bagay pou di Krisla Iska pral bloke yon moun fè l pa al travay monchè. Ki bagay konsa. Ayiti ann aprann pran konsyans politisyen nou yo, ann aprann pran konsyans, peyi a pa ka rete konsa. Tout ti jèn ap fin kite Ayiti, n ap soufri. E pa paske yo tèlman alèz nan peyi kote y ap viv lan vre. Paske gen de pafwa, ou leve ou santi se nan peyi w pou w ta ye. Ou leve ou santi se anba yon pye mango ou santi w ta chita. Pa konn kote w ye an nan peyi an la menm si w pa al travay ou oblije chita lakay ou. Oblije chita lakay ou si w pa gen anyen w ap fè. Si se pa avèk yon zanmi w ap pale nan telefòn, si se pa yon zanmi ki vin wè w. Kòmsi ti plezi ke w anvi pran ou pa ka pran l vre. Sa vle di, kòm n ap tann 7 fevriye pou bagay yo chavire la, ann tann 7 fevriye apre sa. Nèg ki gen pou l moute a la konn sa l gen pou l fè. Senpleman n a veye pou se pa blan ki vin pran peyi a nan men nou la. Si se pa ameriken ki vin pran l nan men nou. Si se ameriken ki vin pran l nan men nou. Te m di l konsa, kaka voye. Se ameriken se souse l ap vin souse nou. Tande w tande yo di w Ayiti se yon peyi ki pòv li ye. Kote sa? Vè kèlè? Ayiti chaje lò ladan l, nou chaje gaz. Sa vle di, lè ameriken an vini la, ou pa bezwen pè papa. W ap toujou rete nan menm sitiyasyon an. Ameriken pral vin retire zam nan men chimè pou ou? Jamè! Ameriken p ap janm vin retire zam ki nan men Babekyou a. Paske li konnen si l vin antre la fò l kite zam nan sere nan men Babekyou. Aprè sa li menm pou l ap fè tout sa l gen bezwen pou l fè. Se yon fason pou lè l fin pran nan lò ke n gen an kòm yo p ap ka fin pran tout. Lè l fin pran l aprè sa gen yon revolisyon ki fèt, a kouri dèyè ameriken yo ale, yo konnen y ap kite nou nan menm salte an, yon fason pou yo kapab retounen ankò. Antouka, m pral kite nou la. Ale di nou wè kijan moun ap viv. M montre nou yon ti bagay. Yon apatman. Yon apatman kote gran nèg pral viv. Wè. Ay kote gran nèg pral viv. Kot sa n pa t ka fè pou pwofesè nou yo la, hein? Kot sa n pa t ka fè pou pwofesè nou yo la? Kot sa n pa t ka fè pou polisye nou yo? Sa se pou sèvant. Konnen, nan tou gen sèvant li la k pou lave pou li, pou fè ti manje l pou li, tout bagay. Kot sa n pa t ka fè la? M pral moutre nou sal. Polisye, men kote, men sal ou, men kote ou menm ansanm avèk madanm ou pral fè lòbèy, pral pyafe wi polisye. E chanm ou menm ak madanm ou wi. Pwofesè, èkondisyone oto ladan yon fwa. M pral moutre w yon bagay polisye. Polisye men pandi w wi. Men pandi w wi polisye. Men pandi w. A men pandi w wi polisye. Pa di se yon ti chanm kay wi polisye. Pandi w. Men douch ou wi polisye. Men douch ou. Ka pa vle fè l sou kabann ou vin distrè w la avèk madanm ou, met madanm ou la. W ap distrè w. Sa vle di, li lè pou n chanje peyi a mesye. Peyi a pa ka rete nan salte. Polisye men chanm ou pitit fi w wi. Men chanm pitit fi w wi polisye. Chanm pitit fi w tou gen ti pandri l ladan l la yon fwa. Ou konprann? Chanm pitit fi w tou gen ti pandri l ladan l. Men douch pitit ou wi polisye, men douch lan. Sa se douch pitit ou wi polisye pou l benyen l pa bezwen nan sòti deyò al kanpe anba. Sa se yon lòt chanm ankò polisye, chanm pitit gason polisye. Ou konprann? Sa vle di, leve nan yon peyi polisye pa ka al travay, polisye ap di w yo pè pou yo pa al travay. Ki derespektan sa? Gonfle venn nou. M ap imajine la, lòt jou la, yon SWAT mouri. Imajine w kote nèg la rete menn. Kot sa n pa t ka fè la? Nou konstwi yon seri de edifis. Epi nou di chak polisye w ap gen yon apatman pou rete. Men w konnen w ap bay 2000 goud chak mwa sou kòb w ap antre an. Sou kòb leta ap peye w la. Yo tèlman konnen yo p ap peye polisye yo alè, yo p ap peye pwofesè alè, yo pa ka ofri yo avantaj sa yo. Kounye a yon polisye oblije al rete anndan Site Solèy. Polisye a oblije al rete anndan Bèlè. Epi l tou melanje ansanm avèk gang yo yon fwa. Epi se li menm k ap pote ale vini, l ale nan dcpj, l al tande, a m pral mare Babekyou. Bow! Li gentan rele Babekyou nan telefòn. Ti boujwa malpwòp yo. Sa se moun ki gen lajan k konstwi yo isi. Bann ti boujwa malpwòp. Bann ti salte. Nou nan yon peyi n ap fè makak, n ap fè kaka, pran pòz ti po wouj. Men la lòtrejou, 25 an se dominiken yo pran pou yo fè tout sa yo wè nan gade la. 25 an yo pran. E m ban nou garanti, yo pran 25 an pou yo fè peyi yo, men edifis sa nou wè n ap gade la, yo ka pran 3 zan pou yo fè yo. 3 zan, 4 an pou yo fè jan de edifis sa yo. Epi lè yo fin fè yo, sa k bèl la, depi yo fin fè l deja, yo gentan gen moun ki pou rete ladan l, yo gentan plen. Sa vle di moun yo ap travay, moun yo gen lajan k ap antre nan men yo. Nou menm nou chita nan yon peyi, al vann ti grimas, pran pòz se moun ki gen lajan nou ye, pran pòz se boujwa milat nou ye. Fin vann de twa ti grimas, yon 100 000 dola nou mete Etazini, n al boule l, n al sere l, desann Ayiti ankò, fè yon 100 000 dola nan koripsyon, nan kontrebann. Apre sa nou retounen Etazini. N al gaspiye paske Etazini li menm depi se pa avèk dwòg w ap rantre lakay li, li pou yen avè w. Depi se avèk lajan, li pa bezwen konnen kijan w fè lajan an, antre ak lajan, pote lajan pou depanse lajan nan peyi an. Se sèl si w vin fè koripsyon nan peyi yo, yo gen pwoblèm ansanm avè w. Sa vle di lè nou pran konsyans, bann ti boujwa salòp. Ayiti pa pou nou, Ayisyen gen pou kouri dèyè nou yon jou. Ann swiv. N a di m t ap di nou sa. Yawe, se TS Kamit. Bang, bang.